pwogram Biden nan. Nan pwogram Biden nan? Wi. Sa vle di ou konfime lontan? Wi, nou konfime depi premye avril. Premye avril 2024 la. Wi, nou te kòmanse enkyè paske pa rapò avèk ou jwenn chans lan, epi bon, ou pa ka jwi pwofi la. Paske nòmalman, mwen sa k t ap ban m plis pwoblèm, m pa t vle pou l te espire nan men m. Ou konprann sa m di w? Paske ou gentan, bon, ou tou jwenn chans otorizasyon an, tout bagay ou fin oke, epi ou pa ka deplase. Epi pwoblèm ki se poze tou, ou pa gen mwayen, ase a mwayen ekonomik tou pou ka deplase, pou te ka ale Sendomeng oubyen kèlkeswa. Men Bondye fè gras, li fè tout bagay antre dan lòd. Nou di mèsi avèk otorite yo tou, paske nòmalman se gras a yo menm tou ki fè sa, li te ka toujou bloke. Men se yon gras, nou di mèsi e nou ta swete ke yo kenbe la epi yo fè plis devouman tou pou bagay, pou tout bagay antre dan lòd, pou nou jwenn yon nouvèl Ayiti, paske mwen menm nou pa al rete e vizite nou sanse al vizite, fò nou tounen nan peyi nou, vin pran ti plaj nou, nou manje ti lanbi nou, konn sa m di w? E nan peyi nou, nou santi nou pi alèz. Men konjonkti peyi a ki fè nou deplase.